Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Bagay la bon, ti rezime se l pa pran. Bagay sa m pa kwè ladan yo. Bagay sa e sèl nan fim yo egziste. Bagay la bon monchè. Gade de tenten bagay la. Li pa bon. Ay! Woy, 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 misye tire mesye. Li pa bon. Ke, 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 woy, woy. Li pa Daprè tout sa nou konnen Nathalie te konn ap fè Spidòm pase nan woule l de bò, woule l nan farin, ebyen sèt fwa si misye ta resi vini an granmoun sou Nathalie kote misye pral fè Nathalie respekte li. Ebyen misye di Nathalie pou l kale l lajan. Ebyen Nathalie konn se jwèt, Nathalie panse se womans ki pral fèt toujou. Ebyen misye rale zam sou Nathalie. Nathalie panse difèt ke l konn bay misye fo ti distrè l ke misye pap fè l anyen ki mal avèk zam sa. Ebyen misye montre Nathalie se byen konte mal kalkile kote misye fè kèk bal anlè pou montre Nathalie ke pwochèn fwa se li menm kap pran bal sa. Ebyen Nathalie wè l cho vre, Nathalie deside pou l al dèyè lajan an bay Spidòm kote li te sere l la. Ebyen jodi a nèg yo te byen pare pou Didro, kote misye toujou ap fè pòz awogan l sou yo, ap pran pòz chèf li sou yo, ebyen nèg yo te pare pou li. Kote nèg yo ap kole foto, ebyen misye debake vin ap pase lòd san lòd pat menm merite pase. Ebyen nèg yo rale zam sou misye, fè misye ap kole foto kounya. Kounya se misye kap rele nèg yo bòs, yap bay misye zoklo, kalote misye pou misye respekte moun. Men pandan nèg yo ap fè misye sa, se menm kote a Fanfan pral debake. Ebyen Fanfan pral entèdi nèg yo kole foto. Kote youn nan nèg yo ki te rale zam sou Didro a pral rale zam sou Fanfan. Ebyen lè l panse Fanfan pral panike, Fanfan pa panike, ebyen misye pral rive tire. Ebyen konsa Fanfan pral montre misye ke li pa pran nan bal e ke li pa jwe, ebyen nèg yo pral kraze rak yo pete kouri, nèg. Mèt Jimmy an vin di Jimmy yon bagay ki pral boulvèse lavi Jimmy. Kote l pral fè l konprann ke kandida l ap sipòte a pa bon, ke lòt kandida yo ta sanble pi bon ke li, ke misye ta gen movèz entansyon. Ebyen bagay sa pral dekontwole Jimmy paske l pa t janm atann a sa, li panse se li ki te gen bon kandida a nan men li. Ebyen nou menm si nou te nan plas Jimmy kòman nou t ap reyaji kounya? Pandan nou te ap sipòte yon nèg nou panse ki te bon e kounya yo vin di nou ke nèg sa pa bon, èske nou t ap kontinye sipòte l oubyen nou t ap abandone li? Ou menm ki t ap gad videyo sa, m ap di w pwofite abòne, pataje epi like videyo a. E ou menm ki te abòne deja, kontinye gade l e fè menm bagay la, pataje li epi like videyo a konsa pou plis moun ka tonbe sou chanèl la.